Salut, n ap salye tout moun k ap gad videyo sa. So, nou konnen m renmen pataje ansanm avè nou timoun. So, si w la, m ap envite w kòmante, renmen videyo a epi pataje l. Kòmantè yo vrèman enpòtan pou mwen timoun. So, nou p ap tèlman rete. De kisa ke nou pral pale? Nou pa konn wè yon moun, tout antouraj li konn kondwi? Tout moun nan antouraj li epi ou wè moun nan pa konn kondwi? E pa sèl nan konduit non, anpil lòt bagay ankò, nou ka pran anpil egzanp. So, kisa m vin di w jodi a? Sa ke m vin di w jodi a, nou ka wè yon moun, tout antouraj li konn kondwi, oubyen nou ka pran lòt egzanp ankò, men jodi a n ap fokalize nou sou konduit la, epi moun nan pa konn kondwi. Dèfwa, moun ou wè ki nan antouraj ou, ou panse se yo ki pral ede w obteni yon bagay, ki pral ede w avanse, ki pral ede w fè yon pa vè le futur. Poutan manti, se pa moun sa a Bondye mete sou wout ou pou l ede w. Se menm jan, moun ou fè byen, se pa nan li w ap jwenn byen a bak. Se yon lòt moun Bondye ap itilize pou l fè byen pou ou. Se pa tout fwa nou wè yon moun ap fè yon bagay, li gen esperyans depi l ap fè l, li ka eksplike yon lòt fè l. Se pa tout moun ki ka eksplike yon lòt moun kòman pou l fè yon bagay, menm lè ou wè l fè plizyè ane l ap fè bagay la. Se pa tout moun ki gen l'art de communication. Se pa tout moun ki ka eksplike yon bagay pou yon lòt moun konprann. Nou pa ka kouri jije moun ki nan antouraj moun nan tou. E tout sa k fèt tou gen yon rezon ki fè l fèt. M pral pran egzanp ansanm avè w, egzanp de mwen menm menm. M sonje lè m t ap aprann kondwi, chak lè m sot nan lari a mari m, nou fè gwo zen. A! Depi n rive nan kay la, se de gwo ènmi, nou fè gwo zen, gwo dyèl. Alafen, mari m nan di m, m ap chache yon Ayisyen pou ki moutre w kondwi, paske mwen m pa ka moutre w kondwi, Michelle. Petèt, m pa konnen si se jan m eksplike w la pa konprann. Mwen m pa ka moutre w kondwi, finalman m ap chache yon moun pou ki moutre w kondwi. Hum! Ou pa ta panse sa? Menm pwòp mari w, pwòp yon makrèl ou gen dwa pa ka moutre w kondwi. E, petèt se ou menm pou ki aprann li pou kò w, oubyen yon lòt moun ki ka aprann ou. Se pa tout moun ou wè k ap fè yon bagay ki ka moutre w li. Finalman, se mwen k aprann kondwi pou tèt mwen. Alò, se sa m te vin pataje ansanm avè nou. M ap envite w renmen paj la pou n ka toujou ret konekte.